Ok guys, jodi la nou pral montre nou kòman pou nou ka fonksyone ansanm avèk Petron Pay. Nou pral montre ou kisa ki Petron Pay, nou pral eksplike ou an lon e an detay tout sa ou dwe konnen nan Petron Pay. Se osi fasil, ou menm ki gen aplikasyon an sou telefòn ou, ka konekte depi kounya. Nou menm nou pral konekte sou laptop nou. Antretan, ann ale. Pou n konekte, jan nou tout konnen l deja, ou menm ki pa t gentan gen imèl ou, modpas ou save sou Google Chrome, ou ka toujou reekri l nan espas w ap wè ansanm avèk nou la. Ok, la se kote pou mete imèl ou epi modpas ou anba. Ou menm ki gentan mete l, let's go, ann ale, n ap konekte. Ok, nou remake avèk mwen kounya la koneksyon an fin fèt, men li poko pase a 100 pou 100. Kisa li mande m? Li mande mwen pou mwen kapab mete clave 2FA, ki se yon dezyèm sekirite ke mwen menm mwen itilize. Dayè nou wè nan opsyon, nan yon meni nan Petron Pay la, nou gen aksè a eleman sa ki se dezyèm sekirite sa. Ok, yon moun gen dwa pa chwazi mete l, men li ekstrèmman enpòtan pou evite ke lòt moun pa pirate kont nou. Kòm dèfwa, lè ou pral konekte, li pral mande w modpas sa, vire tounen detanzantan l ap mande ou l, ou ka santi w anniye ansanm avèk li, ou pa chwazi mete l. Men li ekstrèmman enpòtan. Donk, nan ka pa m nan mwen, mwen mete l, mwen rive nan etap sa, yo mande m kòd la. Kounye a, mwen pral chèche kòd lan pou m kapab mete l avan menm mwen kontinye. Ok, mwen mete l, mwen fè konfime. Li ekstrèmman enpòtan pou nou mete l. Yon moun ki pa chwazi fè l, se pa grav. Donk mwen menm mwen fè l paske mwen jije li enpòtan pou mwen. Ok, pou ou menm ki se yon debitan nan Petron Pay, depi ou gentan achte yon baril, ou enskri, lè ou enskri ou nan eta inaktif, e otomatikman ou achte yon baril, ou pase otomatikman aktif. Kounye a la, chak fwa ou pral konekte, w ap jwenn y ap ba ou fenèt sa ki se yon piblisite. Sa ou gen pou fè ou menm, chak fwa ou konekte, w ap gen pou vin klike anlè, nan bò dwat, w ap klike sou X la pou kapab, w ap klike sou X la pou kapab retire piblisite a. E sesi chak fwa ou pral konekte sou li. Ok? Mwen voye li ale. Gade ansanm avèk mwen, nou nan tablo de bò, nou kapab gade ansanm avèk mwen tout ansanm meni ki genyen nan pwogram sa ki rele Petron Pay. Ok? Avan menm nou rive pi lwen, nou pral di w kisa ki Petron Pay. Pou n kapab pi byen konprann, nou vin la ansanm avèk ou, kote n ap eksplike w Petron Pay se yon platfòm ki pèmèt ke ou envesti nan petwòl. E envestisman sa ka fèt apati de 25 dola, 25 dola US, oparavan li te rive a 2000 dola. Men kounya la, li pase a 5000 dola. Donk sa vle di yon moun ka achte baril de apati de 25 dola jiska 5000 dola. Jan nou remake a nan Petropay, nan Petronpay genyen anviwon 7 baril. 25, 50, 100, 250, ensi de swit, 1000, 2000, jiska 5000 ou kapab achte. Men yo, gen baril 25 mil, 50 mil, 100 dola, 250, 500, 1000, 2000. E nan moman la, li pase jiska 5000 dola. Kòman ou kapab fè kòb sa nan Petronpay? Nan Petronpay, si ou envesti 25 dola jodi an la, kòb sa kapab dire sou sistèm nan 10 mwa. Lè n di w kòb sa kapab dire 10 mwa, sa pa vle di kòb la oubyen obligatwaman dwe dire 10 mwa. Non. Kounye a ou menm ki pa vle kòb sa dire tout tan sa, ou gen devwa pou envite kèk zanmi vin envesti ansanm avèk ou. Otomatikman zanmi ou envite yo kòmanse achte baril, ebyen yo kòmanse ap fè de pwofi. E pwofi sa yo ki pral pèmèt ke ou menm ou rantre kòb ou a le pli vit ke posib. Sa ka pran 24 è, yon jou, 2 jou, 3 jou, depandamman de ki kantite moun ou antre, depandamman tou de ki baril moun nan achte. E kounye a la, kòb ou envesti a ou gen pou rantre 300 pousan lavalè. Sa vle di, si w envesti nan yon baril 25 dola, ou gen pou resevwa 75 dola, ki se 300 pousan valè kòb ou te envesti a. Men sa pa vle di ke ou pa ka fè plis ke 300 pousan sa. Ou ka fè plis ke 300 pousan depandamman de kantite moun ou envite. Depandamman de ki baril moun nan achte. Men, yon pati ki ekstrèmman enpòtan pou m di w, tout done yo gentan byen kalkile. Otomatikman sistèm nan di w ap resevwa 300 pousan, ò ou resevwa plis ke 300 pousan, otomatikman kont lan pa bloke a 100 pousan, men yo bloke w nan fason ke ou pa ka fè retrè. Ebyen, kounye a pou w fè retrè sa w ap fè, w ap gen pou upgrade baril ou. Se ekstrèmman enpòtan pati sa. Mwen di nou ankò, done yo byen kalkile, Petronpay gentan konnen l ap ba ou 300 pousan sou kòb ke ou envesti a, men si tout fwa ou arive fè plis ke kòb sa ki se plis ke 300 pousan, ebyen sistèm nan li menm li bloke pati kote pou fè retrè a. Chak fwa w al fè retrè a, w ap mete done yo nòmalman, anyen p ap pase. Poukisa? Yo tyen aske fò w upgrade baril la paske moun ki vin achte aprè w la, petèt li achte pou plis pase w, oubyen kantite kòb pou te fè a, ou gentan fè l deja. Se osi fasil, osi senp, mwen ensiste sou pati sa pou nou byen konprann li. Ok? Kounye a la, yon moun ki achte yon baril 25 dola, ki kantite kòb w ap fè pa jou? Nou pral pale w ki kantite kòb w ap fè pa jou. Yon moun ki achte yon baril 50, konbyen kòb w ap fè pa jou? Etan done nou p ap fè videyo a twò long, nou p ap twò rete sou tout, N ap pran kèk egzanp ansanm avèk ou de fason pou n pa fè videyo a twò long. Ok, ann kanpe pa egzanp yon moun ki achte yon baril pou 1000 dola. Moun nan ap resevwa 29,99 dola pa jou. Sa trè souvan nou di 30 dola. Ok? Moun nan ap gen pou l vin resevwa an total sou kòb li a 3998 dola, ki se 3 pousan nan lavalè kòb li te envesti a. Pa bliye tout tranzaksyon sa yo gen yon ti frè sou yo. Chak fwa ou menm w ap retire, w ap fè retrè, biznis lan gon ti frè l ap pran sou ou. Menm jan, m pa konn ki monè, ki platfòm nou pral itilize pou nou retire kòb nou ki se, si se Coinbase, Crypto Market, chak nan yo ap pran yon ti pwofi ki p ap deranje nou paske se biznis k ap fèt. Menm jan ou menm ou peye taks nan tout sa w ap fè. Ok, pou nou pa twò rete, pa egzanp yon moun ki envesti yon baril nan baril 50 dola, moun nan gen pou l resevwa 3 fwa lavalè kòb li envesti a, enben l ap resevwa 150 dola. Pa jou moun ap fè 0.75 dola, ki pa vrèman kòb. Mwen konseye yon moun k ap enskri, achte yon baril, depandamman de nivo ekonomik moun nan, achte yon baril ki pi elve. Apati de 500 dola, 1000 dola, ki plizoumwen rantab pa le fèt ke moun nan, lè w ap fè 0.75 dola pa jou, donk nan yon semèn ou pa fè anpil kòb, nan yon mwa ou pa fè anpil kòb, men pa jou si w ap fè 15 dola pa jou, pa egzanp si w achte yon baril 1000 dola, donk se kèlke choz. Ok, nou pap twò rete sou tout enfòmasyon sa pou nou pa fè videyo a twò long, ann retounen sou Petronpay pou n kapab eksplike nou kèk ti detay. Pa egzanp, mwen menm ki achte yon baril 100 dola. Men ni, nou kab remake la avèk mwen, mwen te achte yon baril 100 dola. Ok? Baril 100 dola. Nou fin wè baril mwen an ki se baril 100 dola. Men kantite kòb yo rete pou yo ban mwen, 250 dola, pa le fèt ke m gentan kòmanse fè gen e mwen retire kòb deja. Nan bò goch mwen, mwen gentan gen anpil pwen paske m gen kèk moun ki ke mwen ajoute. Bò dwat ankò, m poko gen pwen, men m kòmanse gen moun ke mwen ajoute. Ensi de swit, nou kab remake avèk mwen la. Pou m rive nan pati sa avèk nou, kote m sot di nou, li enpòtan pou nou aktive kòd de sekirite a. Si moun ou pa fè l, se pa grav, men mwen menm mwen fè l. Sa se opsyon votre second 2FA est actif. Donk sa se sekirite. Yon moun ki pa aktive l, w ap wè li parèt an wouj. Chak opsyon wouj nou wè ki parèt nan pano an, se ke nou poko ranpli fonksyon sa. Pa egzanp la, yo mande pou nou mete wallet nou an. Donk li enpòtan pou nou konfigire li nan pati sa. Ou pral nan, m pa konn nan ki, si se crypto market nou itilize, si se Coinbase, ou pral pran kòd wallet lan, w ap vin kopye l la pou kapab save li nòmalman. Votre contrat est actif paske mwen gentan achte baril deja. Si m potko achte baril, li t ap parèt an wouj, se ke mwen inaktif. Men nan moman an, mwen aktif. Kounya la, nou kapab wè nan pati binè an, binè pa m nan li aktive. Paske mwen gen nan lè de bò, nan lè de branch, mwen gentan gen yon kantite moun k ap swiv mwen, ki antre nan biznis lan ansanm avèk mwen. Nan ka pa w la, si w gen yon moun, de moun, ou gen dwa l parèt wouj, li poko aktive. Pandan m rive nan binè a, m pral montre nou yon eleman ki vrèman enpòtan, yon bagay pou n fè. Nou pral vini avèk mwen nan bò dwat anlè, nan opsyon ki di Binary Side. N ap klike sou li. Lè nou ouvri Binary Side, li ban nou opsyon sa pou n chwazi kote pou n mete binè nou an. Èske n ap kite l otomatik, agoch, adwat? Li enpòtan pou n mete l sou opsyon otomatik, de fason aske chak fwa nou mete yon moun, sistèm nan li menm li tou plase moun nan pou nou nan bò ki manke ekilibre a. Si pa egzanp mwen gen 5 moun, ò nan bò goch mwen gen 3 moun, nan bò dwat mwen gen 2, enben pwochen moun mwen pral vin mete a, otomatikman sistèm nan ap tou mete l nan bò dwat, paske li gentan wè nan bò dwat manke yon moun, li ekilibre l. Enben se konsa. Se pou sa nou dwe kite li sou opsyon otomatik. Sinon, si nou kite l sou opsyon goch oubyen dwat, nou pral wè bò goch la oubyen bò dwat la toujou gen plis moun, ki sa k pral pèmèt ke binè nou an pa janm aktive. Nou retounen. Apa de tablo de bò an, ou menm ki fèk antre nan Petronpay, ki ta renmen konnen kòman ou ka fè pou pataje link ou an ansanm avèk yon zanmi, ebyen men kote w ap vin pran link sa, ou kapab pataje, men link ou an, sa se link pa m nan. Donk ou menm w ap vin pran link pa w la, la, w ap kopye l, epi ou pataje l avèk zanmi w byen fasil. E ou menm ki ta renmen achte yon baril, otomatikman ou antre nan sistèm nan, l ap ba ou tout posiblite pou achte baril. Avan menm nou rive nan opsyon achte baril, nou t ap pale ou menm kote ke biznis la ap ba ou yon afè de 300 pousan sou kòb ke ou envesti a. Donk, 300 pousan sa li pral evalye an pousantaj nan sèk n ap gade kounye a la, kote ke mwen menm a 47 pousan. Sa vle di m rete anpil kòb toujou pou yo ban mwen. Chak jou, yon pousantaj ap monte. Pousantaj sa li kapab miltipliye, li kapab double, nenpòt jan n kapab di l la. Rezon, si toutfwa yon moun antre jodi an la, li achte yon baril 50, 100, depandaman de kantite kòb moun achte a, enben, pousantaj la vin ogmante pi rapid, li vin plis. Men si pa gen moun ki achte, se kòb mwen envesti a, bonis la ap vin jwenn mwen chak jou, enben yon pousantaj ap monte chak jou sou yon bar ap monte la jiskaske sèk la li menm li fin ranpli. E lè li fin ranpli l ap vin a 300 pousan. Ok? 300 pousan se kondisyon nou gen avèk biznis lan pou l peye nou nòmalman. Kounye a la, ou menm ki resevwa plis ke 300 pousan jan mwen di nou an, n ap wè la, li pral vin make plis ke, l ap make 302, 320, 400, 500, depandaman de kantite kòb nou resevwa anplis la, enben otomatikman nou bloke. Lè n bloke, nou gen pou n upgrade baril nou. E pou n upgrade baril la, kisa nou pral fè? N ap vin nan opsyon ki di mise à niveau barrel. Ok, nou vin nan opsyon mise à niveau barrel. Mwen klike sou li. E otomatikman, l ap ban m lis barèl yo, ki se baril, pou m achte youn ankò. Men li posib pou m achte menm baril la oubyen m achte yon baril ki pi wo. Li enposib pou m achte yon baril ki pi ba ke sa m te achte deja. Non. Ok? E chak fwa nou pa achte yon baril pa le fèt ke m te gentan achte deja, nou pral wè pral gen yon ti descuento. Ti descuento sa vle di ke nou vin depanse mwens peso chileno pou nou kapab achte baril nou pa le fèt ke nou te achte deja. Pa egzanp, baril 250 dola mwen menm nan moman si m pa achte l, m p ap depanse 250 dola ankò pou li. M ap depanse 150 dola. Ensi de swit, baril 500 dola, si m pa achte l kounye a m ap depanse 400 dola. Baril 1000 dola, si m pa achte l kounye a m ap depanse 900 dola pa le fèt ke mwen achte nan biznis la deja, mwen gentan a yon nivel ap avanse. E chak baril sa lè nou achte yo gen yon ansanm de pwen n ap akimile. Pa egzanp, yon moun ki achte yon baril 250 dola, w ap akimile otomatikman 50 pwen. Ok? E ou menm ki ta renmen achte yon baril, w ap klike sou opsyon seleksyone yon baril. Seleksyone baril, pa egzanp, pou n kapab wè ansanm avèk mwen kòman sa fonksyone. Otomatikman nou klike sou li, li ban nou yon QR, kote n kapab eskane kòd sa. Si n pa vle eskane l, nou kapab vin kopye kòd sa yo ban nou la a. Nou kopye li. Se avèk li nou pral gen posiblite pou n ka achte yon baril. E otomatikman nou fin kopye l, n ap retounen sou crypto market nou, Coinbase, m pa konnen nan mwayen nou itilize pou n kapab achte baril la, pou nou al kopye kòd sa pou n kapab fè acha. Pati ki ekstrèmman enpòtan, se pati kote nou wè ki make Bitcoin an, se kantite kòb sa n ap gen pou n depanse an Bitcoin pou nou achte yon baril. Li ekstrèmman enpòtan pou kopye nimewo sa, ekri l yon kote pou w pa fè erè ladan l. Ekstrèmman enpòtan. Si w fè yon erè ladan l, li p ap pase. E si w fè yon erè nan kòd sa, se si e sèten w ap fè tranzaksyon an pou lòt moun. Li ekstrèmman enpòtan pou nou memorize enfòmasyon sa yo. Ok, e chak fwa nou klike sou opsyon pou nou achte yon baril, e nou pa fin, nou pa achte baril la, li enpòtan pou nou klike sou anile. Nou cancel. Ok. La, sa se kantite kòb mwen gentan kòmanse fè avèk biznis la pandan mwen achte baril 100 dola. Men, anba, si l vle afiche, nou te ka jwenn li parèt an Bitcoin, kantite kòb nou gen an. Donk, li pa afiche nan moman, e si n ta vle l afiche, nou ka toujou. Jodi a, nou p ap twò rete pou n pa twò bwouye ou menm nan biznis lan. Nou pral sèlman avè w, ale avèk ou kounye a nan opsyon finansye. Pou n kapab montre w kòman e ou kapab retire kòb ou. E apre, yon lòt jou, n ap gen pou n vin eksplike w lòt opsyon ki genyen anndan biznis la ankò. Nou prale nan opsyon finansye. Nou klike sou li, li ban nou 3 eleman ki se ekstrè, depo, retrè. N ap klike sou opsyon retrè. Ok, sa se ansanm retrè ke mwen menm mwen fè. Nan moman pa le fèt ke Bitcoin an ap monte vrèman wo, Petronpay deside nan moman la, Petronpay deside nan moman pou li pèmèt ke nou fè retrè chak premye, chak 15 nan mwa. Pa le fèt ke Bitcoin an vrèman, vrèman wo. Oparavan li pa t konsa. Sa ki enpòtan, yo toujou, chak sa k ap fèt, chak jou gen yon modifikasyon yo toujou anonse nou. Se pou sa li enpòtan ou menm ki antre nan Petronpay, lè y ap fè zoom yo, pou konekte, pou kapab konnen kisa k ap pase. Ok. Sa se kantite kòb mwen gentan retire deja. Premye fwa m te retire 110 dola. Dezyèm fwa m retire 163. Twazyèm fwa m te retire 100 dola. Donk nou kab remake avèk mwen, pwogram nan li efektivman reyèl. Men li. E kounya la, ou menm ki ta bezwen fè yon retrè, w ap vin klike sou opsyon faire un nouveau retrait. Ok? Nou klike sou li. Li mande pou nou mete ki kantite kòb nou vle retire. Pa bliye ou kab retire kòb apati de 25 dola minimòm. Donk mwen gen 44 dola. Mwen pap retire kòb, men m ap montre nou si m t ap retire kòb kòman m t ap fè l. Mwen t ap annik ekri 44. Mwen kopye enfòmasyon sa deja save deja, se li menm ki pòtfèy lan, li menm ki wallet lan, li deja save. Mwen t ap annik fè opsyon pou m kontinye, ki se faire maintenant, epi tranzaksyon t ap reyisi nòmalman. Donk la, mwen retounen, mwen efase l pa le fèt ke mwen pa fè l. Epi mwen klike sou opsyon retour. Ok. Donk la jodi jan m di nou an se 2 etap sa m t ap montre nou, opsyon finansye, tableau de bord, epi kisa ki Petronpay.